Medam, mesye, bonjou, bonswa, byenveni a mon kanal de YouTube, a Marcel Conquistador. Et je suis âgé de 35 ans, étudiant en anthropologie, diplômé en psychologie. Ya, avoka karate. Ya. E jodi a m vin mete yon ti presizyon. Mwen pakèt bagay k ap di ki pa nòmal, otreman di ki pa reyalite. Mwen m ap bay yon ide, otreman di, m ap bay ide pa m, oubyen m ap bay refleksyon pa m, oubyen m ap bay verite sa m konnen. Byen. Konsènan moun k ap bay konparezon entre les États-Unis d'Amérique ainsi que ceux qui vivent au Chili. Moun k ap di moun ki soti Chili yo, se yon tan y al pèdi ankò. Byen. E avan tou, pou m kapab di nou, j'ai vécu 7 années au Chili. Ok, c'est un pays, comment dire, très développé. Et c'est un pays très humaniste. Otreman di, se yon peyi ki chaje ak opòtinite, e menm jan avèk Etazini. Men opòtinite yo pa menm. Ya. E gen anpil mwen nan lavi, m pa pousuiv sa mwen avan seyans videyo a. Ki pa twò pwogresis, se paske vi yo baze sou kritik e destriktiv nan vi a. E premye kote ki devlope Ayisyen apre tranbleman de tè 2010 la, asireman se Chili. Se Chili, otreman di Brezil tou, men Chili an majè pati. M ap raple nou ke Chili se yonn nan peyi ki imite Ewòp e ki imite Ozetazini. Men lè yon nèg pran Etazini konpare l a Chili, ou fè yon bagay ki mal, ou fè yon bagay ki ipokrit, yon bagay ki tipikman ipokrizi. Ou fè bagay skrib ak farizyen. Chili se peyi ki gen plis opòtinite nan Amerik Latin nan. Gen kèlke vil Ozetazini, Chili bat yo bò kou avèk la modènite. Men pa opòtinite. E lè yon nèg konpare moun k ap viv Ozetazini ak Chili, li se yon eksè de langaj, pou m pa di li se yon eksè de zèl. Lèzetazini se le peyi dè zopòtinite. Peyi sa pa gen konparezon sou latè. Byen ke m poko degiste Etazini, men m te degiste Chili. M te fè pati de, si gen 10 Ayisyen Chili ki t ap byen viv, m te yonn nan yo. M te pami, sou chak 10 000 Ayisyen, m te yonn nan moun ki te gen pi bon travay o Chili. K ap fè yon travay leje, travay biwo, travay sou computer. Yon peti chèf. Ok? Men lòske yon nèg pran yon moun k ap viv Ozetazini, konpare l avèk moun k ap viv o Chili, ou fè yon bagay ki mal. Sitou ou poko vini Ozetazini. Sa se yonn nan rezon ki ka fè w pa janm vini Ozetazini. Paske pou vini Ozetazini, Meksik se le pwen santral. Yo ka fè w retounen. Paske entansyon mal, entansyon baze sou konparezon, entansyon pa baze sou imilite. Yonn nan bagay ki ka enpeche w avanse, se lè w ap baze vi w sou konparezon. Oubyen ou pa enb. Posibilite, mwen viv Chili, m viv de moman agreyab Chili, m viv de bon moman nan lavi m. Chili se premye peyi ki imanize m, ki pa aprann mwen viv tankou moun. Ok? Men, lòske yon nèg pran plezi pandan w ap viv Chili pou w ap pale mal de Etazini, sa ka fè w pa janm antre isi. Lanati ka kastiga w, sètadi lanati ka pini w. Lanati ka aplike kama sou ou. Lanati ka akonpli pwofesi sou ou. Yonn nan rezon ki te fè m ap viv alèz lè m te Chili, m pa t konpare vi m avèk moun k ap viv Ozetazini, ni an Frans, ni Kanada. Bon, rezon prensipal ki fè yon Ayisyen Chili ou kite, ou vle kite Chili, paske Lèzetazini ensi ke le Kanada ensi ke Lafrans gen plis opòtinite ekonomik, opòtinite, kòman dirèj, sosyal. Se te pou Chili, yon nèg te ka ret Chili, ou gen kay, ou viv alèz. Men konparativman avèk Ozetazini, se le jour et la nuit. Se kòmsi w konpare Ayiti ak Sendomeng lè w wè Chili ak Etazini. Ok? Sètadi m di w Chili se Ayiti epi Sendomeng se Etazini. Mwen menm m dwe sensè avè w. Chili gen de vil ladan l, otreman di, espesyalman Santiago de Chile, c'est un vil enkwayab la. Ki bat prèske 90 pousan vil Etazini tout bò kou. Paske Chili gen tren de la dènyè jenerasyon. Tren yo pa menm jwenn pilòt sou yo. Ok? So, le problème qui se pose, les États-Unis payent par heure et Chili paye par jour. Le problème qui se pose, manje se yon bagay ki bazik Ozetazini, Chili, manje ou pa ka manje sa w vle, kèk fwa. Paske salè a se an peso, epi dezyèmman, yon semèn travay Ozetazini vo yon mwa travay o Chili. Lòt aspè ki pase, Chili pou genyen machin, si w pa gen anpil kòb kach, li di mal pou w kab achte yon machin a kredi si w pa gen definitif oubyen ou pa gen kredi nan bank. Sa se tout rezon ki esplike sa. Diferans lan. Sepandan, Chili e eseye ap imite Etazini. Men Chili toujou rete yon bon peyi. Le problème qui se pose, anpil Ayisyen di mal pou yo devlope jounen jodi a, se paske yo baze vi yo sou konparezon. Lè m te Chili, m te mete vi m, m pa t konpare vi m a moun k ap viv Lafrans, moun k ap viv Ozetazini. Ban m raple n, sa w ka reyalize nan 1 an Ozetazini, li enposib pou reyalize nan 2, 3 zan o Chili. Se kòmsi ke lòske Ayisyen t ap konpare vi Brezil avèk vi.